Sa m t ap di w la? Ou wè? Misye kochon anpil wi. Kote w li pran? Ton damou kochon sa w menm. E labou yo menm. Tan mwen lè m ap fè blag avè w toujou ta konsa avè m nan. Mwen pa kab di kote m li pran tou non. Ebyen e pa pitit ou l ye? Se pa gen parèy non. Gad on bèl mesye. Ta ba l on kout wòch anba. An Bèlens, e ne ou ne pou salòp? Oh! E wi! Ou te bezwen m renmen benyen. Ou ta fè papa m fè m avèk yon najwa nan do m. Kòman? E konsa misye kochon menm. Pitit tig se tig. An Bèlens, sa vle di papa w s on kochon tou? An, evidamman, m panse w pa t konprann kreyòl wi. Kòman? Pa enmède l! Manman pwen! Manman! Manman! Kesyon sa w fè zewo. Rete yon sèl kesyon. Depi w pa reponn kesyon sa, grann ou mouri. Ou wè dezyèm kesyon an, se 2 plis 2. Pase m papa m dyab la. Papa, ki laj grann mwen? 95 ans. Silvouplè mesye dyab, mete telefòn nan sou spikè. Wi, m ap mete l, m ap mete l. Dyab la, èske w prè pou repons lan? Wi, dyab la prè pou repons lan. Kaka k pral voye. 10. Oh! Fè kaka, pa vre? Oh! 10? Kòman, kòman 10 la Bèlens? M tou di w konbyen plat m ap manje nan vèy la. Epi tou depi tann dat pa gon fèt nan katye a. Pa enmède l! Ap vin anmè. On lougawou nan yon zòn ap plede manje timoun moun, fè makak. Rest in peace Malouda, nou pap janm bliye w. Vwazen, sa w vanse, demen se mwen andeyò wi, m pral fè manje, dans, bagay sa yo, bèf, kabrit, anpil bèt m ap siye, m pa konnen si w ap dakò pou Bèlens al avè m. Non, wi Bèlens se yon timoun dezòd li ye, m ta pran Bèlens voye andeyò al nan bagay sa yo. Oh vwazen, m pa lougawou e la m rive ansanm avè w, e m konn Bèlens se byen. Nou pa di lougawou non, nou pa renmen pale verite. Bèlens se timoun mwen li, li pa t ap gen anyen. Eh, bèl istwa dezòd. Talè la l ap fouye bouch li nan sa k pa regade l, manje tout sa l jwenn. Kite granmoun sa menm. Non, kote k pa gen manje, m pa wè rezon l ka al avè m. Lekòl. M tèlman m byen renmen l. Lekòl Bèlens la ap fè kandete, m ap voye l nan kandete a. Manje wi m di w vwazen, jan Bèlens konn manje. Ah bon, m fèk jwenn yon ti djòb la, bon. M ap ba pitit mwen manje semèn nan la. Talè, e pa papa m soti pou l kanpe anfas mwen. Kaka k pral voye. Vwazen, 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 vwazen wi, vwazen, vwazen. Èske vwazen mesye? Bèlens, sa w fè la? Malouga, papa m e ou l di pou m touye wi. Li ban m kòb pou m moute anlè a pou m lage blòk sou ou. Oh, Bèlens, vwazen, bay Bèlens kòb pou tiye m, poukisa la vwazen? Hein vwazen? E pou te tou ret atè a la. Bèlens, sa w fè la menm? E pa trèt mwen ye menm, e pa sou mwen w lage blòk la menm? An, ou pa ta believe that. Pa enmède l! Kounya Bèlens, e pou dans lan, pou bèf la w tande a ki fè ou blo m nan? Ya, vwala la repons. Malouga, devan, tèt dwat pou Latibonit. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Ou pa ka yon bèlmè pou ap derespekte m konsa. Oh! Oh! Mwen menm pa nan afè Bèlens, m ap kite kay la. Beni bay Bèlens twòp pye sou mwen pou Bèlens arive ban m kout boul nan figi m. Non, m p ap ka ret la. On timoun ou ye pou ap derespekte m nan nivo sa? M ale. Mwen menm wi. Mwen menm Judeline wi, en en. Pa manyen m non, pa manyen m, pitit gason w k ap imilye m nan kay la konsa. Mwen m panse se bòn nan k ap sove wi. Kòman bòn nan k ap sove a? Pa fè m sa, Bèlens imilye m twòp nan kay sa. Bèlens imilye m twòp. Jodi a yon kout boul li ban m nan je tout si w te fè nou menm? M pa fè l anyen. M pa fè l anyen. M ale mwen menm, m al nan peyi m, m gen manman. Tout sa w ap fè la e rans, se foulay w ap fè la. M wè fèy zanmann nan nan figi w kòmsi tansyon w moute. E bwa m pral ba ou. Kot san an? E m pa wè san, m wè w ap vin ranse. Papa, ou konnen m anemi. E kòmsi m wè w pran m pou makak. E yo fèt wi, ou ne w panse w gen lespri pase m. M konn san konn wouj. Sa k fè sa pa wouj li menm? Eksplike m non. E avè w m ap pale wi. Globil wouj mwen ki an pàn, papa. Tout sa w ap fè la e foulay. E bo, e bo w pral pran. Papa, vin chache m, yo vin chache m. Men yo vin chache m. Men, papa, yo vin chache m. Kòman yo vin chache w la? Kòman sa ap eksplike konsa yo vin chache w? Men li! Men li, papa, men li, papa. Woy, gade li la. Papa, men yo vin chache m, yo vin chache m. Oh, gad manzè malfektè l te ye. Lakou granmoun gen lòd papa, ann ale, m al fè remèd pou ou. Lòd. Papa! Misye gen pwen. Kòman fè e la misye antre nou pa jwenn misye? Nou pa wè misye, nou pa wè misye. On ti fi nou wè anndan men. Apre sa nou t ap boule kay la. Nou t ap boule kay la. Ou menm ou gen chans wi. Ou gen chans. Ou gen chans. Ou gen chans, ou t ap fè mò jodi a la. Ou t ap fè mò jodi a la. Ou t ap fè mò, ou t ap fè mò baz. Ou t ap fè mò. Ou t ap fè mò, nou t ap koupe tèt misye jodi a la. E vre, dife m t ap met nan kay la la wi. E pa se mo tifi. Ok, ou gen chans men. Bonswa papi. Bèlè. Non, se pa Bèlè, sa se Belinda. Pa fè sa, sèl 1000 dola m gen, m gen la, men voye l pa moncash ba grann ou. Baby, ale, ale vit, m ap tann ou pou vin dòmi an. Ou konnen m poko fin anmède w, m poko fin anmède w. Baby, al cheri gen kòb la, wa tounen. M renmen w wi. M renmen w tou. Ey, sa m fè la? Mwen sa, m annik koule tete m, m ba l 1000 dola. Bon, e si e souse l souse l? M t ap ba l papye kay la? Kounya pou Berline souse l ba l. Kòman? Pa wè, pa wè, pa wè. Manman! Kiyès sa? E vòlè. Kòman? E vòlè. Lola. Jan bagay sa fò byen la. Papa, kisa l bezwen finalman? Cheri. M wè si li bèl. Bèl ti pitit wi. Li pa twò lèd non. Li bèl wi. Ah bèl pou. San makiyaj ou pi ba. Ou wè lòt semèn nan m pap kite w al lekòl ak bagay sa yo ankò. Ranje kò w sou mwen tande, ou menm ranje kò w sou mwen. Konnen w pa konnen wi. Konnen kisa bebou? Ou pa al lekòl san manje ke m al san perik wi. Si w pa jwe, ou pa ka al lekòl a manje vre non. Sa w ap di la ou menm? Papa, pa ba li, pa ba li. Kòman w pa ban mwen l lan ou menm nan? Kòman w pa ban mwen l lan? Pa okipe grann non, okipe Bèlens k ap fè w fache a. Ebyen al pran l ban mwen, dat sa w mete m chita. Men lè konsa ou gentan moute drapo wi. Mwen menm a pitit ou a e pa menm moun nou ye w ap vin pale a. Kòman? Ou panse manti m t ap ba w menm? Kòman? Pa enmède l! Ay, li ta pral dekouvri Ayiti men m dekouvri ni foul. Kòman? Manman pwen! Manman! Manman!